Fabibi mèt djaz, sa k gen la? M poze la, ou konnen. Lari m pral pran la wi. Yeah man, yo rele m la. Yo apèn rele m la pou travay la, m te di m t al depoze CV a avan yè. Yeah man. Yè kwè m te di w sa, m te bay, m te resi jwenn, m te jwenn patnè a, li te fè l mwen, li te fè CV a mwen. Patnè k rete pi ba bò lakay ou a, patnè k DJ a. Yeah, Smart Zo, Smart Zo, DJ Smart Zo. Yeah, misye mete m konn kondi machin man. Kounya la yo te bezwen chofè nan travay la. Yeah, yo rele m. Ebyen sa k pwoblèm nan la. Lari m pral pran la pou m ka al gade yon kote la pou m ka gentan chofè nan 2 jou la. Pou wikenn nan la bagay sa yo la pou m ka gentan bon epi lendi. Ki wè di? Le vrai auto école? Ki bò l ye? Wi, wi, m konn zòn sa. Pènye 50, nan lokal Maranatha. Ban m di w Faby, bagay nòmal m bezwen, bagay m ka gentan chofè la, bagay m p ap pèdi travay la non. Pènye 50, lokal Maranatha, pa gen pwoblèm, m prale, m prale la. M prale. Dakò. Ah, le vrai auto école, papa.